Bonswa tout moun! Jan m te toujou di nou an, m pa pretann dan m ap soti deyò pou m vin fè kèk seri entèvyou avèk de lidè kominotè k ap travay nan kominote a pandan dèzane. Jodi a, jan nou te anonse l, nou te anonse w ke nou pral gen entèvyou avèk yon aktivis de longue date nan kominote ayisyèn nan, e pou n pli presi, nan Massachusetts, ki se Adonis Bernadette, ki pral pale avèk nou, pral eseye ede nou konprann kominote a mye. Alò nou gen avèk nou la a, bèl madanm sa a, ki se Bernadette. Bèl madanm. Ke n ap salye. Bernadette, nou kontan. E nou kontan jodi a pou nou vin fè yon ti chita avè w. Kòman w ye? Kòman sa ye? Kòman pou fè w bèl konsa? Bon, anvan nou kòmanse show a, ou wè ke mwen priye paske m se yon moun ki leve nan yon fanmi kretyèn. Ok? M sòti nan premye egliz batis de Port-au-Prince an 1975, kote m antre nan mwa de novanm nan la, pral fè m prèske 48 a 49 an depi m ap viv Etazini. E yon sèl plas nan Massachusetts la, andedan lakou Boston, men m ka di w ke mwen toujou di Bondye mèsi pou moun ke mwen grandi anba l la, ki Doktè Reveran Solini Védrine. Oh! Sa se menntò m. Pastè Solini se menntò pa mwen. E m byen kontan nou byen tonbe. E ben nou pral fè yon entèvyou a la Solini Védrine. Oh, byen si, byen si. Tout sa w wè k ap fèt nan mwen menm, ki transpòte bay kominote a, yo soti anndan kay Pastè Solini, Missionary Baptist Church, ke m kòmanse ladan l trè jèn. Mwen, dayè, mwen te lead singer li, anndan gwoup Happy Singer, ki te anndan Boston Missionary Baptist Church. Nou kòmanse nan Ashmont, epi de Ashmont etan, nou nan Dudley. E se la ke n ap di Happy Anniversary, paske yo sot fete 50 an degzistans legliz nou. Happy Anniversary BMBC! Ebyen se la, se pitit gason w Guital Merceda ki avèk Bernadette Adonis. Alò, Bernadette, nou salye w. E nou kontan pou nou gen w avèk nou jodi an kòm yon aktivis. E 48 an e k ap viv nan Boston, Massachusetts. M panse se 48 an, se pa 45 jou. E sa vle di ke ou se yon moun ki gen anpil eksperyans. E se rezon sa yo ki fè jodi an nou vin la. E pou nou ka fè yon ti koze avèk ou, pou nou ka mye konprann kominote a. Dabò, kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye. E ou menm, m swete w trè byen tou, m wè w trè byen. M ap felisite w pou travay ke ou antreprann anndan kominote an. E se sa ke n ap patwone, n ap envite jèn moun pou vin pran plas nou. E se sa, nou andose jèn yo. Ke se politik, ke se sosyal. Oh, byen si! Ke se politik, sosyal, kèlkeswa. N ap pwomote jenès lan ki andedan Massachusetts la pou nou kab genyen yon kominote ki frèch, ki ap travay pou kominote. Ya, se legacy sa a mwen menm, mwen ap travay dèzane, ke mwen vle kite, e mwen bay egzanp lan, yo wè tout kote jenès la ye, mwen la, mwen reponn prezan. Trè byen. Alò, 48 an nan kominote a, ba nou yon ti istwa, kòman fè se Boston, Massachusetts ou te chwazi vin viv, epi ou fè tout tan sa a, ou pa janm move, ou toujou rete la pandan 48 an nan kominote a. Ba nou istwa, poukisa ou fè chwa sa a de Boston, Massachusetts? Bon, se pa mwen ki te fè chwa a, se manman mwen ki te Boston. Ou ka konn tande, si w ap tande Pastè Solini ap fè yon ti histoire de la famille Adonis, l ap di w etan jèn pastè ki te vini sot New York, ki vini nan Boston, manman m, Geneviève Adonis, se premye moun li batize kòm pastè. Manman w? Manman m. Wow. Yeah, manman m. Ki vle di. Se yon gwo istwa la, wi. Oh yes. Oh, j'ai des histoires, j'ai des histoires à raconter. Oh yeah. Si m ta, si m vle menm, il paraît que m gen anpil moun ki konn ap ofri m pou yo ekri liv pou mwen, fò m ekri yon liv. Yeah. M rive, ou konn wè lè y ap ofri w des choses, ou pa pran, m rive nan yon moman, m wè fò m ekri liv. Mwen gen yon pakèt istwa pou m ta rakonte. Trè byen, trè byen. Yeah. Then se konsa ke se Boston m vini, se Boston mwen fin fè high school mwen, mwen sòti o nivo segondè an Ayiti, men laj mwen se nan high school yo te mete m. Trè byen. M pase Dorchester High School, m pase Hyde Park High School, mwen gradye, mwen marye e Boston, mwen fè 2 pitit Boston, mwen gen yon timoun ke mwen adopte, e ok, m ka di ke mwen gen twa pitit. Twa pitit, of course. Mwen gen de gason, on fi. De gason, on fi. Trè byen. So, kounye a la, ou vini la nan jèn aj ou, sa vle di si w te nan high school, se ke ou te gentan nan 16, 17 an. Oh, byen si, 16 an. Ou vini nan 16 an. Ou rantre isi a 16 an, sa vle di ke a 16 an, kòman sa te ye lè w fèk vini isi nan Boston, Massachusetts? Ah, bon, oh, sa se on bèl istwa, se bèl kesyon. Lè mwen fèk vini, fò m ka di w, gon seri de zòn moun nwa pa t kapab frekante la. Ann pran egzanp Hyde Park. Hyde Park. Kounye an ki plen Ayisyen. Plen Ayisyen. Epi South Boston, ou pa ka pase la, paske depi w pase, yo kraze machin ou. Wow. A boutèy. Tèlman rasis lan te wo. Yes, yes. Ki vle di, then se konsa li te ye. Epi a l'avenir, moun ap vini, epi advocacy ap fèt, bagay yo chanje. M ka di w, pandan mwen Hyde Park, se tout lajounen gen goumen ant nwa blan. Nwa blan. E mwen menm ki, men nou menm ki Ayisyen, nou pa te egzan, paske po nou nwa, ou wè. Menm lè ke ti blak ameriken an, yo pa tèlman welcome nou non pli. Paske nou soti avèk yon lòt kilti, nou vini nan peyi an. Men, yo te konn ba nou anpil pwoblèm. Men, lè ke blan yo ap bat, yo pa konnen si w blak, ki si w Ayisyen, tout moun ap pran baton, si w pa ranje kò w, ou konprann? Then se konsa sa te ye. Trè byen. Men kounye a la, nou vini, e nou, ou vin nan peyi an, e ou fè tout pakou sa a, ou vin ann Ayiti, ou kite Ayiti, e ou vin la a, ou fè high school, ou fè kolèj, epi kisa w te etidye, e ki chwa w te fè nan pou t al etidye? Bon, mwen etidye business administration, paske mwen pa renmen healthcare. Mwen te kòmanse yon pwogram nan yon enstitisyon ki rele Bryman Institute, ki te nan Boylston Street, Brookline. M t ap aprann fè phlebotomy. Men lè ke mwen rive, m wè ke mwen pa gen kouraj pou m ap pike moun, malgre ke mwen ret nan kou a, paske se te deja peye, mwen fini l, mwen kite l. Sa vle di ou pa egzèse l? Non. Kounye a, mwen ale nan Somerville Learning Center. Yo te gen yon kou kounye a, lè konpitè kòmanse involve, excuse moi, data entry. M al pran yon kou konpitè nan Computer Learning Center a Somerville. Mwen gradye ladan l. Se lè sa a m pral jwenn premye djòb mwen nan Brigham and Women Hospital. M al travay nan account payable. M ap antre des invoices. E sa vin ban m angouman kounye an pou m travèse de lòt kote nan account payable. M sot nan payable, m al nan accounting, e m pa t genyen degre pou li, m al lekòl Newbury College. Newbury College, ok. Paske Brigham peye lekòl pou anplwaye li. Anplwaye, ok. Depi w pase kou yo, yo remèt ou lajan. Jiska prezan? Jiska prezan. Ok. Wi. Ki vle di, mwen fè 10 an nan Brigham. 10 an. Ya, mwen kite li an 1995 e m travèse nan Boston Public School. Boston Public School, ok, ok. Ke m pase 25 ane a 26 ane ladan. Kounye a, Bernadette, ou retired? Yeah. Yon jèn moun tankou w retired. Gloire à Dieu. Pa ka jèn konsa pou retired, Bernadette. Non, ann di gloire à Dieu. Yeah, m pran trè jèn e menm off the record, sa nwi anpil moun anndan kominote a. Ok. Ya, men yo pa konnen se yon benediksyon de Dye. Paske ou wè Bondye, Bondye beni w nan jan ke li vle. Ok? Trè byen, trè byen. So, jan nou wè m la, m ap mache la, m trè elegant, m ap mache, m bagay. Ou djanm, Bernadette. Yeah, benediksyon, benediksyon Bondye pou sa ke mwen fè. Trè byen, trè byen. Sa vle di w ap rekòlte. M ap rekòlte sa ke m fè. Sa w te seme. Vwala. Swiv yon moun, m ap repete l ankò, swiv travay yon moun, Pastè Soliny Védrine, ki t ap travay, ke m ap swiv, m trè jèn, k ap travay lajounen nan imigrasyon, sot travay a 5 è, ap mache kay fidèl, vin fil papye, vin ede, kite dyòb li, si ou bezwen lopital pou l mennen w, ou bezwen wèlfè pou l al chita, paske alepòk, si w pral nan wèlfè, fò w fè yon jounen, wi. Sa k fè sa? Sa k fè sa? tèlman sistèm nan e konsa l ye, yo fò w pèdi yon jounen pou chita, pou bagay. Men lè l fè sa, lè l fè sa pou manman m, kounye a e lòt granmoun yo ki vini ki gen bezwen, ki gen bezwen sèvis, fò m rann yo sèvis. Paske m gon egzanp devan m. Ok. M panse lè w ap retrase, e ou pale anpil de pastè Soleni, ke pi devan m panse ke n ka fè yon lòt chita sou istwa, paske m gen yon dokimantè ke m pral travay sou li. Alelouya, amèn. M panse se youn nan moun ke m ap ka fè ti chita. Yes, I can speak on behalf of this pastor. Men kounye a la, Bernadette, ou fè tout pakou sa yo, ou pase Brigham, fè 10 an, ou antre nan public school an, sistèm nan, ou fè yon bon tan. Epi kounye a ou retrete. M pran retrèt trè, trè jèn, trè bonè. Men kounye a si n ap. Anvan 60 an, m ale. Anvan 60 an. Anben, kounye a si n ap antre egzakteman nan menn rezon ki fè m chwazi vin chita avè w, vin eseye pikòp brenn ou de kominote a. M se yon jèn k ap antre nan kominote a avèk yon vitès de kwazyè, kòm ou ka wè l, kòm anpil moun di, m repete sa moun di, m pa konn si w wè sa yo di a tou. Non, se vrè, se vrè. Alò, jodi a, M ta renmen w fè yon ti chita pale avè m pou pale m de kominote ayisyèn nan nan Massachusetts. Kòman w konprann li? Bon, m ap di w, mwen kòmanse nan kominote an, mwen ka di w, se sosyal mwen t ap, mwen te antre nan sosyal la, men m t ap fè l o nivo Massachusetts, transpòte an Ayiti, alepòk lè yo bay Jean Bertrand Aristide premye koudeta l la, ki te ale ki te Washington, non, ki te sòti an Afrik, ki te vin Washington. La nou an 94? Ya, ki vin, 92, 94? Ya, ki te vin Washington. Epi, de lò, mwen te kòmanse ap travay avèk de moun andedan kominote a. Yo te fè yon gwoup, ki te yon radyo o nivo pou fè de nouvèl pase pou moun tande, Radyo Liberasyon. Epi nou te fè yon gwoup Liberasyon tou. So ki vle di nou rankontre chak wikenn, ou wè. So te gen yon pakèt moun ladan li, anpil moun, Yvon Lamour, Yvon Grandchamp, yon pakèt moun elatriye, ou konprann? So se la, fò m di w byen se la m kòmanse. Nan kesyon sosyal. Yeah. Epi aprè, nan kòmanse mwen vin jwenn yon apèl pou State House, te genyen prezidan chanm, prezidan chanm lan ki ta pral kouri pou gouvènè. Epi yo te fè apèl avè m, paske m te gen yon ti ayisyèn ki t ap travay nan biwo a. Lè y al pale avè l, yo di ke yo pral rann, yo ta renmen antre anndan kominote ayisyèn nan. Se kote m li te vini. Then de ce fait, m te prezante m bay Birmingham, men li mouri, malerezman, li lè desede. Epi se la etan tou, mwen vini, m pa t ko sitizen non. Non. Se la ki fè m vin gon anvi, m di men si jan de bagay sa yo, se kote m yo vini, se mwen yo vin chwazi, mwen prale fè m sitwayèn amerikèn. Epi m ale, m ranpli papye mwen, mwen voye ale, m sitwayèn amerikèn. E aprè tou, kèlke, pa menm yn ane, m pral jwenn yon lèt ki vin lakay mwen, envitasyon, John Kerry envite m lakay li nan Beacon Hill pou m vin nan yon reyinyon. Ce que je fais, mwen pran dènye moun, se konsa m ye, m pa pral travay pou kont mwen. Ou sa ou kwè nan ekip? Yeah. Mwen pran dènye moun ki nan medya ayisyen an. M pa sengilye pèsòn, m pran pi fò moun anndan, m al kay, m prezante nan meeting nan, kay John Kerry, nan Beacon Hill, epi se la ke mwen rankontre a Marie Saint-Fleur. Marie Saint-Fleur, yon ayisyèn, yon amerikèn ayisyèn. Yeah. Ansyen ayisyèn ki pèse Etazini kòm premye depite an. Ok, trè byen. Fò nou di sa klè. Premye ayisyèn, premye ayisyèn ki pèse sistèm politik la Ozetazini nan tout eta ki genyen yo, Marie Saint-Fleur. Trè byen. Kounye a la, an nou antre fon nan kesyon, an nou tou antre nan politik la. Nou fè yon konsta, nou wè kominote a genyen de ti pwoblèm ke nou genyen ki pa ka rezoud dan limedya, se paske wi gen moun ki gen koneksyon endividyèl. Men il sanble ke kominote a pa gen yon koneksyon kolektif. Kòmsi nou tout Ayisyen yo, tout lidè yo fè yon sèl, nou gen yon sèl koneksyon, lè n fè yon kout fil, oubyen lè gen yon pwoblèm, pwoblèm sa a li rive kote pou l rive e nou jwenn repons. Daprè ou menm, ki sa k koz koneksyon sa a ke nou poko ka genyen l e nou konnen li enpòtan? Li te la. Kolektif lan, li te la. Kote l ale? Li pa, li te la, paske m ap di w byen, oubyen w ap pale a moun ki konnen, li te la. Paske kriz sa nou gen aktyèlman, se kriz li ye, imigran yo. Wi, of course, kriz, yeah. Men nou konn gen kriz deja. O nivo, lè nou te gen sida, se nou tout ki te chita ansanm, nou te met tèt nou. E lè nou fin met tèt nou ansanm anndan Massachusetts, tout moun, tout moun, New York fè pa l, Florida fè pa l, Kanada fè pa l, epi nou vin fè yon gwoup. N ale, n ale Brooklyn nan, nou kanpe sou bridge lan, epi yo ba nou lapè. Oke? Men, nou vin gen lòt kriz. Kriz Ayiti yo. Lè siklòn, lè tranbleman de tè, lè tout bagay, se tout moun ki reyini ansanm. Pastè, òganizasyon, pwofesè, tout Ayisyen ki konsène, tout rankontre, yo chita ansanm. Epi nou gen dwa di ke, ok, nou pral fè, nou pral ouvè yon account. Ok? Yo ouvè, ok, ki moun ki pral ouvè account lan? Tèl gwoup, yo chwazi. Pi souvan yo konn chwazi eche yo. Ok, pou ouvè account. And then, nou bay account la nan radyo, tout moun, chak moun ap fè yon bagay. Legliz ap fè sa, e òganizasyon sa ap fè sa. Se yon sèl nou fè. Wè? Men kisa jodi an la, m pa, mwen menm m pa konn si se wè m pa wè l, nou pa wè l, se yon konsta, m pa konnen. Non, men se sa l vin ye vre. M pa wè koneksyon ankò, m pa wè inite a ke ki te genyen avan. Men pou ki rezon sa k pase? Bon, m pa ka reyèlman di w, paske kòm se sa l ye vre, mwen dakò wi, mwen di w, mwen fè koreksyon pou ou, pou ou vini ou pa t konnen si l te la, oubyen ou ka te tande l te la deja, men m repete l pou ou ankò, mwen di w li te la, li te konn fèt. Li te la, men kounye a li pa la ankò. Li te konn fèt an plizyè fwa. Men èske se paske genyen, dèfwa genyen, kòman m ta di sa, ou konn Ayisyen an gon fason li toujou ap pase pa anba pou l al fè afè pa l. Ebyen vwala. Èske se sa yo ki rive, ki fè. Ebyen vwala, ebyen se sa fè ou ka toujou pale avèk mwen paske tout koneksyon sa yo, ou koupe m nan John Kerry, paske mwen se yon ti Ayisyèn ke John Kerry te mete an valè nan kanpay ni. Ok. Yeah. Paske lè Ayanna sòti Washington, li vin travay nan kanpay John Kerry, se premye Ayisyèn li fè kontak o nivo de kominote ayisyèn nan. Ayanna Pressley. Ayanna Pressley. Yes. Ok. Congresswoman nou an. Avan m te wè avè l. Yeah, Congresswoman mwen an. Yeah, ok. Se Ayanna ki montre m fè bon jan kanpay door to door. Paske se mwen menm ki konn ale avèk li tout New Hampshire, tanzantan, n al frape pòt, n ale Maine, se mwen ki kondwi. Yo te bezwen fè yon videyo, yon timoun nwa pou te voye Pennsylvania elatriye, se te mwen menm ki te gen onè pou m te fè l. Mwen te gen onè tou. Mè Menino te deplase m nan Boston Public School pou yon semèn pou m t al fè kanpay Florida pou John Kerry. Ok. Lè sa a, John Kerry t ap kouri pou prezidan. Pou prezidan. Ok? So, soti nan John Kerry, mwen nan tout sektè, kèlkeswa sektè a, paske mwen, m anrejistre demokrat. Ok. Men John Kerry sa a tou, m ka di w, mwen remèsye l paske dezyèm manda Obama a, li te sonje nou bò isi an, li te voye kat pou nou te ale nan inogirasyon Obama. E m gen 2 kat mwen m kenbe, m pa pote l la, m pa bezwen yo konnen. E sa k te konnen te konnen, sa k pa t konnen pa bezwen konnen. Kounye a y a pral konnen piblikman ke gen kote m pa gentan rive paske yo ba w lè pou antre. Si ou pa rive a lè, Secret Service p ap kite w antre. Yo kite w antre, yeah. Ok? Mwen sere yo kòm souveni. Souveni. Ok? So, ki vle di, pasaj mwen, travay mwen, andedan kominote sa a, l ale pi lwen ke jan m te panse. Men kòman l fèt tou, se paske mwen te gen yon gran frè, ke petèt w ap aprann, de Mèt Woldòf Adonis. Kòm mwen di anpil moun, ki t ap premye minis edikasyon ke Ayiti pa t janm wè, ni se pa dyòlè. An Ayiti? Wi, an Ayiti. E m te pwomèt frè sa a ke ou mèt ale, l mouri a 57 an, trè jèn. Trè jèn, trè jèn. Yes, sik ale avèk li. Mwen di l, ou mèt ale, al repoze w, men sa ke w te bezwen fè, ou pa gentan fè l la, m ap kenbe men an, m ap kenbe non an pou ou. Trè byen. M ap kenbe non an. E ou fè l, 48 an aprè. Oh non, m kenbe non an, m ap kenbe l pou jis sa kaba. Trè byen. Alò, an nou antre nan yon lòt, nou te nan politik la. Yeah. E n ap fè yon ti ret nan politik la avan n antre nan lòt sijè ke nou antre a. Nou wè nan kominote a, e bò isi an, m panse lè m fèk vin la te gen anpil Ayisyen, te gen plizyè Ayisyen ki te reprezante nou o nivo, te gen state lan, state lan. Linda te senatris, ou te la. M te la, te gen, kiyès ankò? Te gen lòt moun, wi. Te gen plizyè moun, te gen Jean Bradley. Yeah, Jean Bradley te o nivo de Brockton. Brockton, men kounye a la m gade m wè se yon sèl grenn nan nou genyen. Bon, yeah. Olye n fè pwogresyon, se regrese n regrese. Ki sa k koz sa daprè ou menm? Bon, m panse mechanste. Ou konnen mechanste? De la part de kiyès? Ayisyen yo, frè m a sè m yo, k ap tande m la. Mechanste. Paske gwoup sa a vle moun sa a. Gwoup sa a gon pwoblèm avèk moun. Ann pran egzanp Bradley. Bradley rele m manman. E pitit gason m. Se onè, pandan m ap pale la, m ap di Bondye mèsi. Li pèse ankò yon dezyèm fwa yè, nan primè, e n ap priye Bondye pou li, pou l ale de lavan, paske li jèn, tout moun konn fè erè. Wi, wi, se enpòtan. E tout moun bezwen yon dezyèm chans. Yeah, e sa fè lè m konn ap pale de Bradley, m konn pran tèt mwen, m konn pran lòt paran, pa egzanp, ki gen timoun menm jan a Bradley anndan lakay nou, k ap twouve ke li maledve, li awogan, li bagay, tandiske ou genyen anndan lakay ou. So, poukisa ke ou gon jan pou pale avè l, pou ede l, pou l ka konnen ke wi l awogan, men kòman pou l pale, men kòman, se sa pou fè. M panse li grandi, li aprann de sa yo, paske nòmalman li grandi, men li te trè jèn. Li te trè jèn. Ok, so, se jan. Pito se sa yo di de li ke yo di l nan koripsyon. Oh, kanta sa. Ou konprann? Paske sa se bagay ki ka korije. Yes. Ou konprann? Koripsyon, depi w ladan l, repitasyon gate nèt. Gade si se koripsyon, li pa t ap rive dezyèm nan, aktyèlman la, li nan kous lan toujou. Yeah, kanta sa. So kounye a la ou pale de mechanste. Yeah. Kòman w eksplike sa? Non, se sa m ap di w, m ba w egzanp yo. Paran ki gen timoun laj Bradley, ki pa ka, ki pa asepte l jan l ye a, oubyen rapwoche li, pale avèk li pou li korije. Èske w konprann? Olye ke w ap pale de li, pa vote l, pa dis li, pa dat li, tandiske ou p ap fè byen. Paske si w gen timoun ou ki deja fèt nan sistèm nan, y ap travay nan sistèm nan, men gen moun ki vini ki bezwen prezans li andedan siti an, City Hall lan, pou ede. Èske w konprann? E menm jan tou, ann kite Bradley, n ap pran Jean Claude. Jean Claude se moun ki gen 40 konbyen tan tou nan peyi an. Si l pa gen, m vin anvan l, m kwè, ya. Si l pa gen 46, li gen 47 an. La, li la l grandi tou, l al nan high school. Ya, li marye, li fè timoun, l ap viv la, li pa janm deplase. Men ki pa kab jwenn vot kominote ayisyèn nan. Sa k koz sa? Bon, kab, kòmsi, ann di ke. Èske li, alò nou antre nan lòt bagay, èske li evalye li menm, a chak fwa l ale, li evalye feblès la pou l konnen pou l korije l avan, pou l korije pou l avanse? Bon, m pa konnen si li fè sa, mwen menm si e te mwen, mwen t ap fè l. Trè byen. M pa konnen si li fè l. Men, m ka di w ke jisko dènye moman, paske mwen konnen, m fè entèvyou sa a avèk Charité Telor deja, mwen konnen Jean Claude pa t ap pase. Men, se Ayisyèn mwen ye. Nou grandi, nou grandi la, li te mèt o dènye moman, li mande m sèvis lan. Yeah. Mwen. Paske ou pa ka tire, ou pa ka retire trip pou mete pay. Non, m ale, mwen bay, men sa vle di ke si m ap konprann, rezon prensipal ki fè nou manke reprezante o nivo, nan tout nivo nan kesyon, nan leta a, se paske Ayisyen pa sipòte Ayisyen parèy. Yo pa sipòte, gon edikasyon k pou fèt. Ok. Ya, gon edikasyon ki pou fèt e fò l fèt, fò l kontinye ap fèt e fò yo tande li anpil, anpil pou yo ka pran konsyans. Konsyans, trè byen. Men konsa tou, èske w pa panse se paske moun kale yo, yo estime ke moun sa a pa gen entegrite ase, li pa kredib ase, yo pa pèdi tan al vote moun sa a? Apa de edikasyon an. Bon, byen si, oh, sètènman wi, men yo fè, sa sou tapi an tou. Men, e pou yo bay moun nan yon chans tou pou li grandi. Se konsa m konprann li. Sa se Bernadette. Men nou p ap mande tout moun, paske m konn ap fè kanpay. Yo di m, oh, poukisa w ap fè kanpay pou entèl? Ou pa sipoze, moun tankou w pa sipoze ap fè bagay konsa. Men lè konsa, mwen pran kouraj mwen pou m pale a moun nan, pou m fè l vin a li menm. E se menm moun sa a tou, m al chèche, m mennen al vote. Paske m gon travay. Sa vle di ou gen kapasite pou konvenk moun. Mwen gon travay m fè avèk li. Trè byen, trè byen, trè byen. Bliye. Ou son bon, ou son bon, ou son bon, ou son bon. Genlè, bon, kòm m pa pral nan bagay eleksyon mwen menm. Bliye, bliye. Genlè m ap pran kòm chèf kanpay mwen. Oh, bliye le passé. Oh, pandan w pale de chèf kanpay la, m ap tou pwofite televizyon w nan la pou m di Ayisyen yo, mèsi bokou tout moun ki toujou al vote, tout moun ki toujou ap ede m. Men m ap fè yo konnen ke aktyèlman, mwen gen yon LLC, mwen gen yon consultant firm, li rele Bernadette Adonis Consultant Firm, ok, ke mwen aplike nan state la, sèt fwa si, apre tout ane sa yo, m pa deside travay pou moun an ven ankò. Yeah, non. Lè m di m pa deside travay an ven an, m ap pale de big enstitisyon, moun ki bezwen m al nan lari al frape pòt, al fè kanpay, moun ki bezwen pwomosyon, yon seri de bagay. Fò met lajan sou li. Yes, fò yo peye, fò yo peye m. Men pa pou frè m a sè m yo ki bezwen de konsèy, ki bezwen konnen kote pou yo fè, kote pou yo vasiye nan sistèm nan. M ap la pou nou, m pa gen pou m chaje nou, paske kè pa m pa janm mande pou m fè ankenn fondasyon. M pa fè fondasyon pou m pran kòb sou nou, m pa fè ankenn, anyen pou m fè lajan sou nou. Paske kè pa m di ke mwen viv my life by example, sa ke m te wè lè m ap grandi a, se li m renmèt nou. So, lè nou wè Solini Védrine, n a di l mèsi. Trè byen. Alò, mwen l pase, li pale de pastè Solini Védrine anpil. Anpil, anpil. Nou gen avèk nou, nou gen avèk nou jan ka wè la, Bernadette Adonis, se yon aktivis nan kominote a, nan Boston, Massachusetts, ki nan kominote ayisyèn nan. Se yon aktivis de longue date, 48 ans d'expérience li nan kominote sa a. Se youn nan moun ki konprann kominote a byen, konprann kominote a mye. E tout ti pwoblèm yo, li konnen yo, li konnen rezon yo. Alò, wè, nou se poze l kesyon sou kòman nou fè nou pa ka gen plis Ayisyen ki reprezante o nivo minisipal, o nivo, e nan tout nivo nan Leta a, men se paske nou menm Ayisyen nou pa sipòte. Men, jan nou te di l lan, nou te pale de entegrite, nou te pale de seryozite tou, paske gen de moun nan tou, li nan kominote a, l ap fè nenpòt bagay, y ap wè sa l panse l ka vin chèf. Ebyen, vwala. Men kisa, ki moun sa, ki konsèy ou ka bay moun sa yo ki petèt pral nan eleksyon, yo pa ka evalye tèt yo pou yo konnen sa k fè pa bon, avèk moun ki ta gen entansyon vini nan eleksyon, ki konsèy ou ta bay moun sa yo davans? Sa w bay, yon konsiltasyon gratis w ap ba yo la? Yeah. N ap mande. Non, n ap mande yo, non, n ap mande, sitou jèn yo, ok? Nou ta swete, nou bezwen yo. Nou bezwen yo pou y al reprezante nou, nou bezwen yo pou ede kominote a, paske san yo menm, nou p ap ka pèse. Se jenès la n ap chèche, ou konprann? Se pou yo vini, se pa pou yo gade defèt k ap fèt anndan kominote a, pou yo di, oh, Ayisyen p ap vote, non. Se pa tout moun Ayisyen p ap vote, paske nou wè, nou wè, nou wè, nou wè sa trè klè, nou wè jan Ayisyen te sòti pou Linda Dorcéna Faury, nou wè jan Ayisyen te sòti pou Roudy Louis-Jeune, ok, e Ayisyen pral resòti pou li ankò. Then, nou bezwen jèn moun ki gen, ki kapab, ki gen esperyans, ki kapab antre yon kote, al defann, al pa defann nou sèlman, paske se pa nou sèl ki pral vote, se pa nou sèl ke moun sa a reprezante. Alò, tout, kòmsi tout kominote oubyen tout ras k ap vote yon kandida. Bon, byen si, non, se. Gon rezon dèt. Definitivman. So, se jenès la n ap chèche, se jenès la n kanpe dèyè li. Nou devwe tout vi nou pou kominote ayisyèn nan, men nou gen dèzane n ap fè apèl a la jenès pou vin pran la relèv, so piga nou rete dèyè, se pou nou vini. Vini, e anvan ke y ale, lè moun nan genyen yon anvi pou l al kouri pou ofis, li ta mye li konsilte de twa moun serye anndan kominote an, chita pale, anvan menm l al pwononse l. Ou konprann? Gen nan kandida sa yo ki aktyèlman la ki nan eleksyon, oubyen ki pral nan eleksyon, genyen de kritik ke yo fè de moun sa yo, yo pa, gen ladan yo ki pa vrèman involve nan kominote a. Yo fè apèl a kominote a sèl lè yo pral nan eleksyon, gen de aktivite kiltirèl w ap wè nan kominote a, ou pa wè yo, yo ostil, kòmsi m ta di w, yo gran, yo pa patisipe, men kou yo bezwen kominote a, yo vini pou yo mande yo vote. Anpil fwa se sa ki koz echèk yo nan eleksyon. Ki pwendvi w sou kesyon sa a? Ebyen non, men se nòmal, paske si m ta pran pou m esplike w, m fèk di w genlè kounye a fò m ekri liv lan, si m ta pran pou m esplike w, paske se pa konsa yon moun parèt, ou pa involve tèt ou nan anyen, paske m soti nan nan, m t ap pale w de bagay de Aristide, ok? Lè m sòti nan bagay sa, m ale nan, m ale de Tele Diaspora, ok? Tele Diaspora, se te yon televizyon ke Yvon Altéon te mete sou pye anndan vil lan, ki te trè koni, trè popilè. Epi mwen menm, m te sekretè yo, se mwen ki t ap ekri pou yo, se mwen ki t ap voye chèche reklam toupatou pou yo, m fè de event, plizyè event pou yo, m reyisi ladan yo, fò m byen di w. Then, Yvon vin kite isi l ale, m vin, li mande m pou m pran tèt televizyon an pou li, ke m te pran, m kenbe dèzane, finalman m pa t kapab ankò akoz menm Ayisyen yo k ap bay pwoblèm. Then, m te pa, mwen menm. Alò, sa aprè Yvon Saint te vin kenbe lè misye ale Ayiti, nan, wi, an Ayiti. Yeah, yeah, se mwen ki t ap jere l. Kounye a, lè m wè twòp pwoblèm, mwen menm, m pa, lè m ap kite yon kote, m p ap kite yon kote pou m kite anyen pou moun di negatif. M pase l ba pitit li. Ok. E nan men timoun yo l tonbe. Li pa tonbe nan men m. Èske tele sa egziste toujou? Hein? Li la toujou? Tele a pa la, men Le Nord-Est. Le Nord-Est. Yo pa ka retire l paske Yvon toujou ap viv. E m byen regrèt sa, paske m te fè de demach tou pou l t al ouvè l an Ayiti. Li, bon, sa. Men an palan de tele, sa fè m al tonbe egzakteman. Lè m sot nan tele a, pandan m nan tele a, Wilner Auguste wè jan m ap, jan m trè involve, m ap voye tele a monte, li vin pale m de Echeyu. Ok, ok. E m chita, m se youn nan fondatris Echeyu. Trè byen, trè byen. Nou pral rive sou Echeyu, paske m wè nou fè anpil gwo aktivite nan kominote a, n ap rive sou li. Yes. Men ban m fè yon ti fokis sou ou toujou. Pou mi. Ale. Ou gen tout eksperyans sa yo, ou ede anpil moun rive nan pouvwa. Sa pa janm moute nan tèt ou pou di kèt, bon, kounye a m ede twòp moun, m gen ase fòs, m pral reprezante kominote a, m pral poze kandidati m kòm meyè oubyen kòm City Council, city council, etsetera. Oubyen yon distri 5, mwen ladan li, m ap viv de trè lontan, a Pak. Sa pa janm moute nan lespri w? Bon non, jamè. Ou konnen, de esperyans, mwen wè ke lè w se yon moun ki fè volontarya, e m ap di l klè, m swete nou pran nòt. Ou wè lè w fè volontarya, ou se bòs. Ou se bòs. Ou di yon gwo bagay la, wi. Lè w fè volontarya, ou se bòs. Si m ale kouri pou ofis, sètènman, tout moun, wi, lè yo wè m nan lari a, poukisa w prede fè sa? Ou prede voye moun ale, ou ka ale, ou ka pale, ou ka fè l, poukisa w pa fè l? Yo pa konprann. Ayisyen, m ap di nou sa jodi a. Lè w fè volontarya, ou se bòs. E m pito rete volontarya tan ke m al kouri pou yon plas, epi lè m bezwen defann nou, m pa ka, se a mwatye. M pa ka gen limit. Ya, m pa ka defann nou jan m dwe defann nou. Lè y ap anfondre nou, m pa ka di non paske mwen fè pati, oke? Men, depi mwen nan lari a, mwen menm, m rete kòm volontarya, si y ap anfondre nou, m ka rele, m di, ey, entèl, m te nan lari a, wi, pa, kominote m nan, ou p ap ka fè l sa, oke? E y ap pran, yo pran nòt. E m ap ba nou yon egzanp trè klè, j'ai des exemples. Lè m ap pale, m gen egzanp. Food pantry ou wè anndan Boston Missionary Baptist Church la. BMBC. Ok? Frè Almeida gen plis ke 7 an, li t ap prede fè aplikasyon, paske l bezwen ede. L ap ede nan sosyal. Yo pa janm vle ba li li. Then, li konn al pran manje ka pastè Zephy, lòt kote, li fè l kanmenm jan l kapab, men se te twò. E lè mwen vini, pastè Solini fè l rankontre avè m. Epi, l ap pale avèk mwen, li di m, a, m wè w gen anpil kontak anndan sistèm nan, nou aplike pou food pantry, yo pa vle, yo pa bagay. M di, ebyen oke. Paske, tu sais quoi? M pa al mande bagay toutan. M pa al mande toutan e m pa ko janm al mande yon moun ki nan ofis, ke se state, ke se federal, ke se city, yon bagay pou mwen Bernadette, or pou pitit mwen, pou fanmi m. Toujou pou kominote m, pou yon frè m, pou yon sè m anndan Boston, oubyen pou yon gwoup. Ok? So, e moun yo konn sa, yo respekte m pou sa tou, fò m di w sa, hein. So, Nou fèk sot di l la. Yes. Se epòk sa yo, mwen te nan trè, mwen te trè sere a Mè Wach. Oh, yeah. Kounye a, m al di Mè Wach ke legliz mwen ap mande yon food pantry, dèzane yo pa bay li, pou ki rezon? E m pa wè rezon an, gen pakèt member, e tanzantan moun ap vini, fò yo ede yo, gen fanmi ki vini, fò yo ba yo manje, fò yo ede yo. Ki vle di legliz la pa ka pran tout bagay sa yo sou do l. So nou bezwen èd. Epi li di m oke, pa gen pwoblèm. Li rele staff li devan m, li di yo, m vle pou nou kontakte Bernadette pou nou pran des enfòmasyon pou nou rele food pantry pou yo, pou mwen. Ok, nou kanpe? Non, pa, non, nou kanpe, nou kanpe la, m dakò, m bat bravo. M di frè Arthur, nou pral gen wi, men mè la mande staff li pou rele, bay konsa. Yo pa rele, yo pa okipe m. Kounye a, e sa m ap pale w. Kounye a, men mè la vin bay jwèt sou Mattapan. Epi m ale. Lè m rive, paske dòdinè, depi Madi wè mwen, Madi kouri vini, l anbrase mwen, let's take picture, li kontan wè mwen. Men se jou la, m pa t kontan, ni m pa t ap take picture. Se la volontarya m nan mean quelque chose. Li wè chanjman an, li di m sa w genyen? Devan yo, yo te la. M di mande yo. M di yo pa janm ni rele m, ni anyen, ni bagay. Mè la di, ou se devan Bondye, ou se dènye moun mwen ta vle upset avè m. Mè Madi Wash ki te di m sa. Ou se dènye moun m ta vle fache kont mwen. Devan yo, epi li di, ou konn sa k pase? Se weekend, lendi, se mwen k ap pick up telefòn mwen, m ap rele pou ou, e w ap jwenn yon apèl pou al pote papye w yo nan food pantry. And ce qui a été fait. Sa vle di, si m byen konprann, food pantry sa ke nou gen BMBC a la, se kontak ou? Yeah, Mè Wash. Mè Wash. Mè Wash. Yeah. Ok. Mè Wash ki mete l pou mwen. Byen, bon, la, nou pale de kominote a, nou pale de politik, e nou pale de ou menm, e pou kisa ou pa al janm reprezante, ou bay rezon yo. Avanse, non, non. Men kounye a la, an nou pale de, ou t ap pale de dyaspora, n ap tou antre nan medya a. Yeah. Nou wè Ayisyen renmen medya anpil. Nou gade nou wè nou pa genyen nan kominote nou an, premyèman yon asosyasyon de près. Nou konstate ke nou pa gen sa. Sa vle di nou pa òganize, nou dezòganize. Sa vin fè gen de opòtinite nou p ap ka genyen vre paske nou pa òganize. E ou konnen Leta al fonksyone a moun ki òganize. Sa se yon premye bagay. Nou gade tou konsta ke nou fè, nou wè nou pa gen yon frekans ki rele nou chèmèt chèmètrès. E gen plizyè radyo agoch adwat nou renmen l. Daprè ou menm kòm lidè nan kominote a, kòm aktivis, kisa k ka koz yon pwoblèm konsa ke Spanish lan gen frekans pa l, Jamayiken an genyen l, Kepvèdyen an genyen l, sèl nou menm Ayisyen? Sa, daprè ou menm, kisa k mannan rezon kesyon sa a? Bon, pou fon koreksyon pou ou ankò tou, te gen. W ap korije m anpil jodi a. Non, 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 te gen asosyasyon. Près la. Yes. Paske. Mwen, m ap la, m pa wè l mwen menm. Non, ou vin ou pa jwenn li, non, li te la. La regrettée mémoire d'Elva Pierre Toussaint, Julio Midy. Sa se pase, n ap pale prezan. Non, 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 fò w konnen li te la. Ok. Li te la, Oswald Neptune, yo te la. Men, kounye a, ti radyo low power ap boujonnen, boujonnen, epi tout moun bezwen PDG. Tout moun bezwen bòs. PDG pou di. Oh, PDG? CEO, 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 PDG. So, tout moun ap fè ti afè pa yo, y ap fè frekans pa yo. Men, mwen ka di w tou, Marie Saint-Fleur, 2017, paske m kite Boston Public School 2019, an 2017, li te rele m, li rankontre avèk mwen, li te di m ke mwen chwazi w kòm pòtpawòl ant mwen menm avèk moun ki gen radyo anndan lakou Boston. M ta renmen ede yo pou yo jwenn yon lisans. Oh, wow! Yeah. Al pale. Bèl opòtinite. Yes, al pale avèk yo. A lepòk, m ka di w ke Dominique Donat te nan Tele Boston. Harold Marius te toujou gen planèt li. Enjenyè César, Tele Boston. Aserom, Concorde. Then, se Diaspora, te non, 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 se moun sa yo. Se moun sa yo, m te ap pale avèk yo via email. Chak fwa yo pa, m pale avèk yo, lè Mari voye mesaj ban mwen, mwen sikile l pou yo, wè. Men, fò m di ke ni Harold, ni Dominique te anchante tande nouvèl sa. Men, pa t gen anyen ki te fèt. Ok? Pa t gen, pa t gon, yo chante, yo kontan, yo di wi, se yon bòn ide, men pa janm di, ann, paske mari ap tann mwen pou m vin di yo ke, pou m vin di l ke nou, yo vle rankontre. Kounye an, li menm pou li vin chita avèk yo, avè m, pou nou fè swivi. Alò, èske frekans sa a ta pral ba nou, se yon frekans kominotè li ta pral ye? Oubyen se yon frekans chak moun ta mete yon moso kòb pou nou genyen l? Bon, nou pa t ko rive la, men m konnen ke li t ap fè demach pou lisans. Pou lisans, trè byen. Pou yo gen yon lisans. Trè byen. Men fò tout moun te reyini ansanm, yon sèl. Yon sèl. Men kounye a la. Se yon sèl lisans li t ap ye. Sa m pral di an, ou gen dwa reponn ou pa. Kiyès moun ki te dakò, kiyès ki pa t dakò? Bon, m fèk di w la, mwen di w. Alò, m pa di w reponn non, se kesyon m poze. Mwen di w gen moun ki te anchante de nouvèl la. E gen moun tou ki pa t. Ki pa t janm reponn. Ok, m pa p mande w site non. Non, non, men gen moun tou m di, paske mwen menm mwen byen a yo tout. Ok. Ou wè ke m pa gen pwoblèm avèk yo, kèlkeswa m bezwen pase yon mesaj, m ka rele nenpòt ladan yo. Trè byen. Yo ouvè, yo ouvè mikwo yo ban mwen, ou wè. Paske mwen menm, ni televizyon, m p ap chache pwoblèm a pèsonn. M ap chache inite dans la diversité. Dans la diversité. Ok? Sa se mwen sa. So, ki vle di, mwen a tout moun, m pa melanje, kanta medya, dayè m di w, lè m pral nan John Kerry, m pote tout Ayisyen k nan medya, m trennen avè m. E se yo tou k t ap pwomote m andedan kominote a, a travay ke m ap fè nan kanpay John Kerry. Men kounye a la, ou bezwen yo. Opòtinite sa, se yon opòtinite nou pèdi a jamè. E lisans lan? Wi. Bon. M pa konnen, Marie Saint Fleur toujou rete inik a mwen. Men èske se yon kontak li genyen, kòmsi, èske si toutfwa, ann di, PDG yo, so-called PDG, ta di, bon, ok, jodi a, bon, m pa vle PDG ankò. Ya, ann fè yon sèl, ann fè yon sèl. Èske se yon bagay ou panse ou ka toujou jwe sou li pou nou jwenn li? Oubyen si gen yon gwoup, si gen yon lòt gwoup moun, se pa PDG sa yo, paske bagay la ap chanje nan kominote a la. Si gen yon lòt gwoup moun ki di, ok, bon, mwen m pa vle PDG, m pa gen pwoblèm, m kolabore, m pran 4 èdtan. Bernadette, kòman w ka ede nou jwenn frekans sa a? Bon, m t ap tounen bak sou Marie avè l, wi. Marie ankò la, li ankò anndan Massachusetts la, elle est encore vivante. So, m te ka tounen bak, m al di l, sister, ou te di w ap fè sa, men nou jwenn de twa moun ki vle l paske nou pa gen frekans ankò. Then, kòman w ka ede? Ann derape, ann fè wout la, ou konprann? Then, paske se sa l ye. M pa abize kontak mwen. M pa mande souvan. So, lè m mande, ou pa ka di m non. Ou pa ka, li difisil wi pou yo di Bernadette non. Paske m pa mande souvan. Ou pa mande souvan. Ou mande lè nesesite a. Vwala, lè m bezwen. Lè gen nesesite. Yeah. Trè byen. Alò, Bernadette, nou fon bèl koze la, yon bèl ti koze. Si nou ta chita, si nou ta pale. Nou gen anpil bagay pou nou pale, se pa premye, se pa premye entèvyou. Sa se, si nou ta pran pale. Sa se ti pati bagay global, ou konprann? Si nou ta pran pou nou pale. Men kounye a la, Kesyon eleksyon nan kominote a, kisa ou panse nou ka fè pou nou motive sila yo ki pa vle al vote? Paske talè a, m retounen sou sa, talè ou te di sa, gon travay dedikasyon pou fèt. M konprann, paske Ayisyen an li leve konsa. Paske lakay nou, lòske moun nan vote, kandida a vini, li pa fè anyen serye vre. Nèg la, se depite l di moun, depi nan kanpay l ap bay manti. Li di li pral fè pon, li pral fè wout, pandansetan, se pa atribisyon pa l. Se pa vre. Li bay manti a, men pèp la tèlman nayif, li pa konprann si se manti moun nan ap bay. Se sa k fè yo vin leve konsa, yo konnen yo pa pral vote, lè yo vote se yon tan pèdi. So kounye a la, ou menm, kòman ou panse nou ka antame yon fason, mwayen pou nou edike kominote nou an, non sèlman idantifye moun ki ka vote yo, epi edike yo pou nou ka gon fòs, pou nou ka make sure ke moun sa yo ka vote, e sa pral ba Bernadette ki se yon aktivis plis fòs, tout lòt aktivis ki nan kominote a pral gen plis fòs tou. Kòman ou panse nou ka fè sa? Bon, ou konnen pandan w la, m wè ou trè fouge, ou gen anbisyon pou ede kominote w. Mwen gen dwa ale m pran yon lè radyo, m fè yon lè radyo ansanm avè w, nou edike moun. Paske nou gen yon bagay ki rapwoche nou, se legliz nou. Legliz. Nou ka travay ansanm. Ok? So, ki vle di, nou ka pran yon lè nan radyo, mwen tounen nan radyo, m p ap sèlman moute radyo lè m bezwen, m fè yon emisyon pou nou pale a moun yo, pou nou ede yo konprann. Paske tankou m te di Charité, Jean Claude pèdi, men se kominote a k pèdi. Of course, wi, se si. Se pa mwen pèdi, ou pèdi, moun ki vini yo k bezwen èd yo pa ka jwenn, paske sèl Roudy Lugène pa kapab. Pa kapab. Non, li bezwen moun. ok, ke se nivo state or federal. Se sa fè w ka wè m toujou nan lari a m ap fè kanpay pou m gen alye, pou m gen zanmi, pou lè gen bezwen pou m kab frape pòt, ok. So, se sa l ye e se sa l ap kontinye ye. M ap mande Bondye fòs ak kouraj pou mwen kab avanse avèk kominote mwen, toutotan gen tan, hein. Dènyè kesyon, Bernadette, pou n ale. Mwen pase nan plizyè shelter kote yo mete Ayisyen yo. E pi gwo pwoblèm ke yo genyen, se manje a nan shelter yo. Olye pou yo bay yon Ayisyen, yon restoran ayisyen kontra a, se yon restoran italyen ki jwenn kontra a. Se si ke restoran italyen sa a, li gen kontak. Paske politik se rapò de... Byen si. Ou konprann sa m di w lan? Fòk gen echanj. Sa vle di se rapò de fòs ke li ye. E Italyen yo reprezante, yo bay, yo envesti tou nan eleksyon tou. E ke kominote nou pa fè tou. So kounye a la, moun sa yo ki ta renmen jwenn manje ayisyen. Ok. Ki kout fil Bernadette ka fè, oubyen pou l ta di, hey, n ap gaspiye yon lajan la a, n ap bay moun sa yo manje italyen. Se yon seri de moun ki sot Ayiti, ki pa gen tès sa yo, pa gen l ditou. Kòman n ka bay kèk restoran ayisyen kontra pou n bay moun sa yo manje instead of bay italyen yo, pandansetan, it's a waste of money, yo pa menm manje manje a menm. Bon, pou m reponn ou, m ap di w trè byen. M pa yon, gen moun ki panse, men se pa sa l ye. M pa renmen pran devan. Ok. Nou, ou nan task force lan, e AFAB kreye an, Caline Désiré, mwen nan task force lan. Christina, ki oversee refijye anndan Massachusetts la, ke Maura Healey apwente, se ansyen kòlèg mwen lekòl nan Suffolk University. Ok? So, m gen telefòn Christina, Christina tout tan sou WhatsApp mwen. N ap kominike, gen de choz li bezwen an kreyòl, li voye ban mwen trè ta pou m tradui pou li. Nou gen yon relasyon, yon kontak. E li, mwen nan lari a, se kanpay l ap fè, nan lari a m ye tou, li konnen m ap fè kanpay. Tu vois? Lè li te vini nan Forever Young nan, ou pa t la? M pa t la. Ok. Li te vini nan Forever Young paske Caline te envite l, paske gen kesyon manje an ki pòte a ekivòk ke Ayisyen yo pa manje, menm moun ansent, yon pakèt istwa. Then, fò nou fè yon jan pou nou fè moun yo jwenn manje ayisyen. Men kòm Anthony Ricardo Bonacci te deja leve men l anlè, l te di ke li pral pale avèk restoran yo. Men ki restoran? Je ne sais pas. Restoran ayisyen yo? Wi, restoran ayisyen. Non, pou l konnen kòman yo ta ka bese, abese pri yo, pou yo bay, pou yo jwenn kontra pou fè manje, pou bay manje an. Èske Italyen yo oblije bese pri yo? Si yo gen yon estanda. Ya, ya, bon, m pa konnen, m pa konnen, se yon bagay ou mande m la, m pral fè l. Paske mwen menm, kisa m te fè? Kòm li te deja leve men li te di li prale rankontre avèk restoran ayisyen, lè Christina te vini an, li pa t la. Lè meeting fini, Christina rele m sou kote, li ban m kote ki bezwen manje, li ban m kat kote, yon lis, m pran lis lan, m fè yon kopi, m voye bay Anthony Bonacci. Paske se pou manje ayisyen. M te voye nimewo Christina ba li, li te pou pale avèk Christina, men si m konnen sa k sòti, sa k di, m pa konnen. Mwen pa fè l, paske m pa fè l paske mwen te retire kò m. Men, m pwomèt ou, paske m wè w devwe w ap fè li, m pwomèt ou m pral mande Christina yon reyinyon mwen menm, etan yon aktivis anndan kominote an ke li konnen nou gen kontak, pou m chita m pale avèk li. Men m ap repete Doktè Eustache Jean Louis. Li gen yon liv wi li pral met deyò la, m ap envite w fò w vin sipòte l. Se yon moun ki te konn sipòte kominote l anpil, ki te gen Sichè. Ou tande pale de Sichè, pa vre? Ok. Doktè Eustache toujou di, Who's the messenger? Men moun ki messenger a, li pran anpil. Ou konprann? Fò w gen anpil humility, fò w gen anpil taktik pou fè moun yo vin jwenn ou pou ba w sa ou bezwen. Ok? So, ki vle di, mwen pral pale avèk Christina. Ok. M pral di l, mwen te refere w a Tony Ricardo, sa pa mache, poukisa, sa k te genyen, Epi kounye a ou vin ban m yon travay a fè. M pral kòmanse ale nan kominote an, restoran yo. M pral pale a mèt restoran yo. Pou m wè sa k ka fèt nan sans sa, paske nou bezwen l vre. Then, pwochèn entèvyou n ap fè a, w ap jwenn rezilta. N ap pote nouvèl la pou yo. Di kounye a restoran ayisyen yo pral jwenn kontra. Yes. Men nou menm tou ki se restoran ayisyen yo, pa bliye, se konpatriyòt nou. Nou ka konprann nou pa ka retire e nou pa ka bay li a 10, men si nou ka bay li a 15. Yeah, yo ka retire yon bagay. Non, se, m byen di w. Who's the messenger? Exact. Oh. Who's the messenger? Kiyès k ap pot mesaj la? Sa depan de moun k ap pot mesaj la. Restoran ayisyen yo, antouka, nou pa Who is the messenger? Ok? Point barre. So, m ap fè l. So, Bernadette, let me switch it up a little bit. So let me speak a little bit English with you because I know you are like a very popular woman. So there are like other communities that look up to you too. So if you want to talk to those like that are following you, who likes to be, I mean, like you, you want to be like Bernadette Adonis in the other community. I mean, for sure. In the community, I'm sorry you didn't come to my retirement party. You didn't invite me. Eh? No, no, it wasn't an invitation. It was a public affair. I didn't see anywhere. Well, it was at Nouvelle Jérusalem. That's my place. I have a group. I have a group of Haitian who love me, and Oswald Neptune, chapeau. He's like a brother to me. I love you, Oswald. Thank you so much. I mean, m pa kwè, m pa konnen, men it was 800 degrees. Yeah. It was so cold. Mighty rush. E moun ki sot nan state lan. City an monte Randolph pou mwen. Epi kominote a te reponn a lenvitasyon. Paske gratis, wi. Yeah. Kominote a lè w fè bagay epi yo fè pa vini, non? Non, non, e pa vre. I'm just kidding. Non, e pa vre, laisse-moi te dire. Tele Boston, pakèt moun yo bay lajan paske fò moun yo te manje, fò plas la peye, se pa mwen ki peye yo, se plas la peye, fò te gen dekorasyon k fèt, yo peye, yo peye manje, yo peye pakèt bagay, moun e anndan moun nan kominote a ki bay kòb yo. Trè byen. Alò, ki fè fèt sa. Nou rive nan lè pou nou fini, paske, Ou pa t konnen, men m te jwenn yon plak ke CIPAC te vin pote pou mwen. CIPAC se yon òganizasyon, ou wè dam ki fè kanaval, Shirley, Sherlyn Ford, ki fè, se, m te anndan CIPAC, nan, m pa anndan CIPAC as a member, non. Mwen te anndan CIPAC nan gwoup ki t ap deside pou CIPAC. Pou CIPAC, ok. Ok. Men, anvan m ale, anvan m fèmen, rapidman, annou fè yon ti pale de HAU. Ou se manm fondatè HAU. A ki entansyon nou te kreye HAU? Bon, nou wè ke nou te bezwen pwomote kilti nou, leve drapo nou trè wo, flote li andedan vil Massachusetts la, then nou fè sa. E lè nou fin fè l, lòt kote fè l tou. Ok, trè byen. Alò, n ap vin fè yon chita. Men nou fè l anvan. Nou fè l anvan. N ap vin fè, wi, se byen. Se byen. Nou fè l anvan. Non, se Ayisyen nou ye. Nou toujou ap pran premye plas. Bon parad, parad, majorèt. Oh yeah, majorèt, bon jan fanfa. I mean, moun te konn sòti. Men ban m di w, men vwala, e la m ta pral rive. So, ou byen di, moun te, m sonje lè m fèk vini, Blue Hill te konn pak. Pake. Men sa k pase kounye a? Bon. Ah, ou pa bezwen reponn non, si w pa vle reponn. Wi. Sa k pase kounye a, HAU pa ka reyini moun ke l te konn reyini yo? Gon lòt tip Ayisyen ki vin nan peyi a oubyen yo, Okontrè. nou pèdi espri patriyotism lakay nou? Non, non, je ne pense pas. M pa panse sa. Okontrè, paske jèn yo renmen parad la. Men, jan yo vin ladann nan, e pa konsa nou te konn kòman, nou te kòmanse l. Se pa konsa nou ta vle l tou. La ankò, gon edikasyon ki pou fèt. O nivo de HAU, lè yo pral fè parad la, se pou yo moute radyo, pale, pale anpil, mete de mesaj, menm sou rezo sosyo, pou yo ka wè, paske kòman pou yo reprezante drapo nou, lè ke y ap vini nan parad la. Sa enpòtan, m panse ke nou n ap fè yon entèvyou espesyal sou HAU, sou sa, e ki ka tou voye yon mesaj tou pou moun k ap patisipe nan parad la. Alò, Bernadette, kisa w ap kite kòm mesaj pou tout lidè nan kominote a e pou tout upcoming lidè nan kominote a, pou tout medya, pou tout moun an jeneral, kòm ou se yon gwo lidè nan kominote a, se yon gwo aktivis, m panse mesaj ou ap rive trè lwen. Kisa mesaj la ap jodi a? Bon, m ap di, dabò, m ap di w mèsi pou moman sa a nou pase ansanm. Mèsi anpil. Epi, M ap di kominote ayisyèn nan ke nou ta renmen ke sa ke n ap pwopaje yo, montre yo, e pa rete nan yon ti kwen, mwen fè sa, ou fè sa. Gen de, m ka fè sa, ou fè sa, men gen de pwoblèm ki genyen, fò n ta reyini ansanm pou nou fè yon sèl, pou nou ka rezoud pwoblèm. Paske, n ap repete ankò, pwoblèm migran yo, se pa Ayisyen sèlman ki gen pwoblèm nan. Gen lòt nasyon tou ki vini, men nou pa wè yo nan televizyon. Nou pa wè yo sou jounal. Se nou menm, frè a sè nou yo ki sou jounal la. Se frè a sè nou yo ki nan televizyon an toutan. Se frè a sè nou yo k ap dòmi nan Boston Medical atè a. Se frè a sè nou yo k ap dòmi nan ayewopò a atè a, oke? Moun ki pa ko jwenn shelter yo, konprann? Men m panse tou, si yo te, e paske yo, nou pa mete tèt ansanm as a community, pou yo wè ke vrèman nou la, nou gen dwa pa kab fè tout bagay, men nou met tèt nou ansanm pou nou wè kòman nou ka ede. Se sa k fè ke ou wè, bon, Leta oblije pran chaj, yo kreye state of emergency, yo mande konkou e gad yo, militè yo, pou vin ede. Men, menm lè ke li t ap twòp pou nou, paske nou pa t ap kapab vre, li t ap toujou twòp pou nou, men si nou te met tèt nou ansanm, yo t ap ba nou plis de respè, etan Ayisyen k ap viv anndan Massachusetts. So, se mesaj sa a m ka voye pou nou. Bèl mesaj. Alò, sa w ap di ak moun Ayiti yo k ap fouye kanal la? M ap di yo, fouye kanal la, paske m pa, yo tande konbyen tan m gen bò isi a, m pa konn Wanament se vre, men m rete Ayisyèn otantik. Je suis une Haïtienne, se la m grandi, e la m grandi nan Massachusetts, men se la m fèt, se la lonbrik mwen koupe. Then, m ap fè tout sa m kapab paske m gon moun ki te kontakte m k ap fè koleksyon, fundraising. M ap bay sa m kapab, epi m ap priye tou pou ke gen lapè ki renye anndan peyi sa a, paske mwen te chwazi, malgre m grandi Etazini, m te chwazi pran retrèt mwen ann Ayiti, men malerezman. Kondisyon an pa reyini. Vwala. Alò, n ap di mèsi ak Bernadette, e mèsi ak ou menm ki t ap gade entèvyou sa a. Nou kontan, nou te avè w. E la, nou te nan yon bèl pak, kote nou. Ah, bon bagay. Ou konprann, se lòt bagay k ap fèt. Bon jan è a. Ou konprann, n ap respire. Bon jan è a. Blan ap pase kote nou la, blan yo kontan. Yo kontan, yo vrèman, yes. So, mèsi tout moun, e rete branche, ap gen lòt entèvyou parèy, e ap plizyè lidè nan kominote a k ap fèt konsa, paske se enpòtan pou nou mete limyè sou tout lidè k ap travay nan kominote a e lòt lidè k ap vini tou. Ou menm ki ta renmen chita avè m, ki ta renmen gen yon entèvyou, mwen m pa gen pwoblèm, rele m, telefòn mwen se 617 415 32 57, men avan w rele m, fò m rele konsiltan m pou m konnen èske m ka ba w entèvyou, ok? Avan w reponn. Exactement. Well, kounye a, you open up to them to call you. But before you can answer, you have to consult. All right, I will do that. You see, yon konsiltasyon fò fim gen la, eh? Yes. Thank you tout moun. Non pa m se Guital Merceda, se sèvitè w, se òm kominotè la. Nou vle sèvi kominote nou san okenn enterè. Vwala. Paske se yon bagay pou n fè, se yon bagay n ap fè ak kè nou. Yes. E nou vle fè l paske nou konnen yon kominote ki edike, yon kominote ki ini, li pi bon pou mwen. Li vin pi fò. Li vin pi fò. E Ayiti, lè sa n ap ka fè yon enpak sou Ayiti. Vwala. Lè gen plis moun ki reprezante nan gouvènman bò isi an, vwa nou tande, lè gen pwoblèm yo an Ayiti, nou menm dyaspora nou ka fè plis presyon sou le gouvèneman ameriken. Men pou kounya a, pa gen anyen nou ka fè, se yo k ap ba nou sa yo vle. Antouka, ann nou reprezante, gen eleksyon, ann al vote, Ayisyen. Bye bye tout moun, yo rele m Vital Merceda. Ciao! Bye.